Jodi a topik la se Repiblik Dominikèn. Èske nou menm antanke Ayisyen ta dwe gen relasyon ansanm avèk Repiblik Dominikèn? Èske Repiblik Dominikèn ta sipoze genyen anbasad yo nan peyi nou Ayiti? Se kesyon sa, se refleksyon sa, se analiz sa ke m ap fè depi byen dè jou. Paske lè yon peyi di li se yon peyi vwazen nou, se yon peyi ki renmen nou. Se yon peyi ki la, lè w gen vwazen, kèlkeswa pwoblèm ou genyen, w ka al frape pòt vwazen w pou w di vwazen tanpri vin pote m sekou. Lè vwazen an gen pwoblèm tou, vwazen an li menm tou ka vin frape pòt ou pou l di w vin pote l sekou. Se sa mwen konnen ki konstwi relasyon de vwazen, vwazin. Men nou menm nan peyi Dayiti, ki jan de relasyon nou genyen ansanm avèk Repiblik Dominikèn? Paske pou jan ke Repiblik Dominikèn ap maltrete pèp ayisyen, moun sa yo se de zennmi yo ye pou nou. Repiblik Dominikèn, yo pa vwazen nou. Yo pa vwazen nou, yo pa renmen nou, e yo p ap janm renmen nou. Mwen salye nou e mwen di nou inyon fè lafòs. Jan mwen toujou di. Deviz nou se inyon fè lafòs, l'union fait la force, mwen renmen di l e m ap toujou repete l pou n sonje ke se nan inite ke peyi nou nan sa l ye a la, jan Sendomeng, Repiblik Dominikèn ap maltrete frè n avèk sè nou, se nan inite sa n ap chèche a, se ladan n n ap kapab rive demaske Repiblik Dominikèn nan peyi nou. Lè nou rekonèt ke nou kapab fè yon dyalòg solid, yon dyalòg san ipokrizi, yon dyalòg sensè youn ak lòt, se lè sa n ap kapab mete tèt nou ansanm pou nou demaske Repiblik Dominikèn nan figi nou. Sa fè lontan Repiblik Dominikèn ap derespekte nou, Repiblik Dominikèn pa gen respè pou peyi Dayiti, li pa gen respè pou pitit Ayisyen, Ayisyèn. Pou nou kapab rive konbat enjistis, enpinite, mechanste ke Repiblik Dominikèn ap fè ak pèp ayisyen, nou bezwen mete tèt nou ansanm pou nou antreprann dyalòg nan peyi a, bon dyalòg, youn ak lòt, epi pou nou kapab rekonstwi peyi nou, mete sekirite nan peyi nou, mete endistri nan peyi nou, kote yon jou nou pral wè kote se Repiblik Dominikèn ki pral vin travay lakay nou. Yo travay lakay nou deja. Men nou pral wè se nou menm ki pral kreye anpil anplwa. Paske gon pakèt moun, yon pakèt dominiken, yo pa renmen peyi yo. Yo gaye, yo gaye prèske menm jan ansanm avèk nou nan tout lòt peyi. Alò, mwen menm mwen di sa, nan non Bondye ki genyen tout pouvwa, Repiblik Dominiken, pitit Repiblik Dominiken, pou yo te vin travay lakay nou. Paske mwen menm mwen sonje, lè sa m te timoun, nan ane 1900, 1994, 95, 96. Mwen sonje m te gen yon frè m ki te avèk yon dominikèn. Se chak mwa dam sa te konn rantre, kisa l te konn vin fè? Se achte l te konn vin achte rad, pèpè, epi pou l retounen Repiblik Dominikèn pou l al vann. Se e nan peyi pa nou an, Ayiti menm, li te konn vini. Li te konn vin achte. Lè l vin achte konsa, li fè yon ti tan, li fè yon mwa. Epi apre sa, li retounen lakay li, l al vann komès li pou l retounen ankò. Alò, sa montre nou, nou menm tou, yon jou, pèp Repiblik Dominiken ap rantre lakay nou, y ap vin travay. Paske peyi a, lemonn se devlope l ap devlope. Ayisyen vin konnen anpil bagay paske Ayisyen ap viv toupatou dan lemonn kounye a. Zye yo kale, yo wè, yo wè lè yo retounen lakay yo ki sa y ap kapab fè. Yo wè ki endistri pou yo ouvri lakay yo demen si Dye ve. Alò, mwen menm, mwen konnen avèk fèm konfyans mwen genyen nan Bondye m nan, mwen konnen pèp dominiken ap vin travay avèk nou. E lè yo vin travay avèk nou, n ap akeyi yo byen paske nou se yon pèp ki konn akeyi moun e nou se yon pèp ki renmen moun. Nou p ap maltrete yo, nou p ap joure yo, nou p ap fè yo anyen ki mal. Paske nou se yon pèp ki konn bay bon egzanp. Mwen konnen yon jou, tankou jodi a, pèp Repiblik Dominikèn, te gen yon ane, m sonje ankò, pèp Repiblik Dominikèn te konn ap mache vin achte lò nan zòn bò lakay mwen. Y ap mande w si w gen lò, yo vle achte lò pou y al revann nan peyi yo. Alò, mwen konnen peyi nou gen pou l vin kanpe ankò. Peyi nou gen pou l vin gen sekirite. Peyi nou gen pou l derape ankò sou bon ray devlopman kote pitit peyi a ap kapab viv byen. Se sa k fè m ap toujou raple nou, dyalòg la li enpòtan anpil. Dyalòg nasyonal la li enpòtan anpil pou gen yon dyalòg nasyonal nan peyi a. Kote tout pitit peyi a kapab pale youn ak lòt. Ou menm k ap gade videyo sa, m mande w pou pataje l. Pataje l, voye l bay yon lòt moun. Paske m ap vini avèk anpil bon konsèy pou nou. Chak fwa mwen vin ak konsèy yo, se pou gen de zòrèy ki tande yo. Se pa sèlman lòt bagay pou n ap tande, pou ki ap ensiste nou a la vyolans. Tèt ansanm nan l ap bon pou nou. L ap bon pou nou, se sa Ayiti bezwen kounye a. Se sa Ayiti bezwen. Topik mwen t ap pale de li a, se te yon kesyon, èske nou menm Ayisyen, nou dwe gen yon relasyon avèk Repiblik Dominikèn? Èske pèp ayisyen, nou, pèp Repiblik Dominikèn nan dwe genyen anbasad yo toujou nan peyi nou an? Se kesyon sa n ap poze. Paske si yo di yo se vwazen nou, yo se vwazin nou. Yo pa pwouve ke yo se vwazen, vwazin nou. Yo pa pwouve sa. Yo pa pwouve amitye yo avèk nou. Yo pa pwouve sa. Mwen voye mesaj sa pou chak grenn Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Kouraj! Kouraj! Pran kouraj nou a de men. Paske mwen konnen n ap retounen rantre lakay nou pou nou vin viv e pou nou vin travay nan peyi nou tankou tout lòt pèp k ap viv nan peyi yo, yo ka rete pou yo travay nan peyi yo, ebyen se konsa mwen konnen jou a ap rive pou nou retounen, pou nou vin travay lakay nou, pou nou vin fè kay nou bèl, pou nou vin konstwi ekonomi nou. Mesaj sa se pou nou li ye. Alò mwen pap rete twòp. Mwen di nou kenbe la, pa lage. Dyalòg nasyonal la, li posib. Inyon fè lafòs. Ayiti pap peri.